E konsa lè n rive, wan. Men nou menm, kòman w fè lèd konsa? On zò ki nan dèyè lèd, ou jis la. Ki jan sa rele, mezanmi? Dlo kaye. Non, ou jis dlo kaye, ou wè lèd mwen, ting, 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 tak nan bouda lèd mwen. Tande non, moun Jerabèl, nou nan wout n ap vini. N ap vini, n ap pati, n ap plen vant avan. A kisa w panse la? A tout ou pa fin fè yon nèg. Ma dènye dimansyon la. Epi nou, Port-de-Paix. Moun Jan Rabèl. N ap vini. Nou pral fè bèl bèl. Port-de-Paix cheri. Kòman w fè lèd konsa? Sa fè nou mèt alèz mwen lè m rive Port-de-Paix m vin anpè. Epi m vin pè. Anndan Port-de-Paix se lapè. Tonnè kraze m, si w konn kote m ranje mawòk mwen, m kasav la m ap manje. Ah wi men kanmenm Port-de-Paix nou menm m ap jwenn wayal. Ah, n ap jwenn ti bèl ti pwason. Tande non, Wi. Kòman w fè lèd konsa frè m? Ou cho nan dèyè lèd mwen, jis la Port-de-Paix ou wè lèd mwen ting ting dèyè toujou. Sa di. Ou pale. Ou wè pale m ap pale la ou pa wè. Lè w pale dyòl ou bat dènye dimansyon. Ou pa wè l bat. Hein. Ou pa wè. Tande non. Moun Jan Rabèl. Oh, nan fè bagay la.